m ap rele moun nan men, m pa janm ka jwenn moun, e manzè men. M bezwen manzè byen lontan la men, m bezwen l ijan ijan men, m pa ka jwenn manzè men. Kèt Soso men, m pa konn sa m fè la menm ditou non men. M rele li, m gade si l anliy sou WhatsApp, m pa ka jwenn li menm. Bon, te m tcheke sou Facebook pou m wè si m jwenn manzè oubyen petèt li ka anliy sou Facebook, bagay sa yo. Te m gad sa m ap fè. Ya. Ah, manzè pa anliy non menn, manzè pa anliy ditou non. Shit. Sa m ta dwe fè la mesye menn? M gade sou Facebook, m gade sou WhatsApp, m pa ka jwenn manzè menn. Kisa m ta fè? Ban m rele ti sè manzè a pou m wè ki si m ap jwenn li. Manzè pa konekte menm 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 non. M vann, m vann a lougawou mesye. Anmwey! Nou sove! Anmwey! Anmwey! Yo, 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 m ba nou. Wi, baz. Wi. Sa gen, baz? Sa gen, men. Nou sove. Sa gen. Jovenel ale. Sa k pase? Jovenel ale. Sa k pase? Jovenel ale, m di w. Ki bò l ale a? Sou palè a. Monchè, men.